Hello, bonjour tout fans YouTube mwen yo. Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Byenveni sou chanèl mwen an. Ou menm ki poko fè pati de chanèl la, oubyen ki poko abòne avèk chanèl la, m ap mande w pou w kapab abòne avèk chanèl la silvouplè. Nan videyo sa, ba li yon like epi pataje l. Jodi a mwen vini avèk yon videyo ki trè enteresan kote se yon tèm ki ap fè anpil ravaj deyò a ki se abi seksyèl sou timoun yo. Oubyen nou kapab di vyolans seksyèl sou timoun yo osi. Anpil fwa, nou wè ke yo itilize vyolans seksyèl sou timoun yo pou yo kapab estimile oubyen satisfè dezi pèsonèl yon adilt. Malgre yo rele sa vyolans seksyèl, men anpil fwa li pa fòseman ke yo abize timoun nan vyolamman. Osea, de kisa m vle pale, anpil fwa yo kapab itilize inosans timoun nan oubyen itilize si yo wè li renmen yon jwèt, yo toujou apwoche l pou yo kapab ba l, bay timoun nan jwèt la, jis pou yo kapab itilize inosans timoun nan pou yo kapab vyole l. E pa fòseman pou yo pran timoun nan, yo di l vini, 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 pou n fè sa, men anpil fwa yo itilize inosans timoun nan oubyen sa l plis renmen an, yo itilize l pou yo kapab fè timoun nan abi. Se sa k fè li trè enpòtan antanke paran pou nou konnen avèk kiyès nou ap kite timoun nou, avèk kiyès nou ap pèmèt aske timoun, kiyès nou ap kite timoun nou yo frekante. Si n pa la, anpil fwa nou toujou tankou panse ke travay se tout bagay la, nou fin fè timoun nan, ah, ban m kite l lakay tonton, ban m kite l kay vwazin sa, li p ap gen anyen. Anpil fwa, olye nou ap kouri pou lapli, nou al tonbe larivyè. Nan videyo sa, m ap kite kèlke tips pou nou, pou nou kapab obsève pitit nou yo, pou nou kapab konnen plizoumwen lè yon bagay rive yo. Anpil fwa, sa li menm li rive timoun nan, moun nan ki abize l la, li ap di, pa di sa, si w di sa, m ap tiye w. Oubyen si yo konnen li renmen manman l oubyen papa l, si w di sa, m ap tiye manman w, si w di sa, m ap tiye papa w. Si l renmen yon poupe oubyen nenpòt sa ke li renmen an, yo ap ba l timoun nan gwo presyon pou l pa pale sa ansanm avèk nou. E m ap bay, nan videyo sa, m pral bay nou kèlke tips pou nou kapab wè, tankou pafwa, si nou wè konpòtman timoun nan li menm li chanje, si nou wè sa li konn abitye fè, li pa fè l ankò, si nou wè, pa egzanp, li gen yon tonton oubyen li gen yon moun ki koni nan fanmiy lan, de repente ou wè timoun nan li menm li pa vle al sou tonton sa, pa fòse timoun nan, li gen yon bagay, sa se yon mach a swiv pou nou kapab toujou swiv lè timoun nan li menm, menm si li pa vin pale ansanm avèk nou dirèkteman, men pou nou kapab swiv konpòtman timoun nan de jan ke li te ye avan avèk tout chanjman ki gen, an un mot, tout chanjman ki pwodui lakay timoun. Premye bagay ki plis enpòtan pou nou fè, se pou nou toujou konnen avèk kiyès nou ap kite timoun nou yo, kiyès moun nou fè de konfyans pou nou kapab sòti kite timoun nan men l. Sa li menm se trè, trè, trè e trè enpòtan ke li menm li ye. Dezyèm bagay, jan m sot di nou an, pou nou kapab dekonfye si timoun nan repentinamente de, kòman, timoun nan li menm li pa vle ale sou tèl moun. Sa se yon siy dalam. Se yon siy dalam ke li menm li ye si w wè timoun nan li menm li te toujou alèz avè moun sa epi de repente moun sa li menm li vini lakay ou, timoun nan li pa vle ale sou li. Men anpil fwa timoun yo menm yo konsa, sa pa vle di yon sèl bagay la pou gentan sispèk de yon bagay, men tout sa timoun nan genyen, eseye pale ansanm avèk pitit ou, eseye depi l piti fè l konnen pou moun pa touche kò li, pou l pale ansanm avèk pitit ou, e pitit ou li ye, pale ansanm avè l pou kapab mete pitit ou an sekirite. Epi twazyèm bagay la tou, pou kapab toujou obsève nan timoun nan, èske li genyen yon chanjman. ou wè timoun nan li menm, san l pa gen anyen, li vin chanje, oubyen timoun nan li toujou pè, timoun nan te konn dòmi pou kò l, aprè ou wè timoun nan li menm li pè pou l kapab dòmi pou kò l, timoun nan li menm li toujou ap kriye, timoun nan li menm li tris, fò w kapab siveye sa lakay timoun nan, si w wè timoun nan li menm li vin gen yon chanjman ki vin fèt briskeman nan li menm. Epi katriyèm bagay la, fòk nou kapab obsève timoun yo pou nou wè èske timoun sa li menm, de repente timoun sa li menm li deside pou l kapab toujou rete li sèl, oubyen èske timoun sa lè l dòmi ou wè timoun sa li menm, yon timoun ki pa t konn pipi nan kabann, ou wè timoun nan li menm kounye a l ap pipi nan kabann, oudimwens ou wè timoun sa li menm li izole li sèl malgre li nan kay la, jwe, li pa sou jwe ankò, li pa sou anyen. Fòk nou kapab obsève tout chanjman sa yo lakay timoun nou. E senkyèmman, anpil fwa, lè yon timoun li menm li abize, anpil fwa lè timoun nan li menm li abize, e si l pa ka pale ansanm avèk paran l, w ap toujou wè li ap fè dè imaj, dè imaj, eseye konprann imaj ke li menm li ap fè yo. Piga w janm dekonfye si pitit ou li menm li vin di w yon bagay pou w di, ah non, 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 e timoun ou ye, al mete dèyè w chita. Non, e pou n toujou kapab pran swen, swen pou n kapab tande timoun nou yo, nenpòt bagay ke yo menm yo vin di nou, yo vin rakonte nou, pou nou kapab pran le swen, pou nou kapab tande sa ke yo menm yo ap di nou, epi pou nou kapab analize l. Sizyèm pwen an, an ka ke ou menm ou sispèk yon bagay, chèche plis pou kapab envestige sou ka a. Si ou ta sispèk yon bagay, chèche plis pou kapab envestige sou ka a. Epi, setyèmman, menm jan m sot di nou nan senkyèm pati a, gen anpil timoun ki toujou pè pou yo kapab rakonte paran yo, swa moun ki vyole yo a, bay yo gwo presyon pou yo pa di paran sa. Si ou sispèk yon bagay, chèche èd psikolojik ansanm avèk timoun nan. Petèt ke timoun nan li menm li ka pa vle eksplike w, men si ou chèche èd sikològ la, li menm li gen fason pa l, li gen mwayen pa l pou l kapab pèmèt aske timoun nan li menm li pale, omwen ke li rakonte l avèk yon lòt moun. Se sa k fè li toujou trè enpòtan depi timoun nan li menm li piti pou di nenpòt bagay ki rive l la, swa fò l di yon granmoun, yon adilt, yon moun de konfyans, fòk ou kapab fè ou zanmi ansanm avèk pitit ou. E uityèmman, si w al nan psikològ ansanm avèk timoun nan, yo vin dekouvri kiyès ki t ap fè l mal la, kiyès ki abize l la, e piga w dezespere, toujou travay ansanm avèk timoun nan, w ap wè timoun nan li menm li ap geri de trawma sa, li ap geri de twoma. Ok, lè moun nan li menm li twomatize, li ap geri, li ap geri de sa. Se poutèt sa li toujou trè enpòtan e timoun nan li menm li pase yon etap konsa, pa rete chita pou ap gade l nan zye, men chèche èd yon moun ansanm avè l. Poutèt sa li menm li ap toujou twomatize timoun nan si w pa chèche èd yon psikològ ansanm avèk li pou kapab, ou pa chèche èd yon psikològ ansanm avèk li pou kapab jere sa. Epi, nan dènye tips ke m t ap bay nou an, ki se nevyèm nan, renmen, pwoteje pitit ou. Renmen, pwoteje, jan m di nou, sa k pli enpòtan depi nou fè timoun nan, konnen avèk kiyès nou ap kite timoun nou yo. E m ap kontinye videyo a toujou. Gen anpil fwa, gen sa ki rele mit e gen sa ki rele reyalite osi. Ki mit anpil fwa ke nou genyen? Anpil fwa nou gen mit pou nou di konsa, ah, vyolans sou timoun piti, sa li menm li pa tèlman frekan. Sa se yon mit li ye nan tèt nou. Men, reyalite a, daprè OMS, Organisation Mondiale de la Santé, selon Organisation Mondiale de la Santé, sou chak 5 tifi, sou chak tifi gen 5 ki vyole. E sa, sou chak, e youn sou chak 13 gason, sou chak 13 gason, gen youn ki vyole. Sa vle di, anpil fwa, nou konn ap di konsa, a, m gen ti gason, m ka mete ti gason m kote m vle, m ka lage yon ti gason kote m vle. Tifi a li menm, ok, nou konnen tifi a li menm li peyòl, li plis mal ke yo kapab vyole tifi a li menm le pli souvan pi vit. Men vyolans seksyèl la li pa fèt sèlman sou tifi, li fèt osi sou ti gason. Sa vle di, yon moun ou gen ni ti gason ni tifi, fòk ou konn kòman pou kapab edike pitit ou. Yon lòt mit nou gen ankò nan tèt nou, nou toujou di konsa, a, moun ki ap abize timoun nan, li toujou ap itilize fòs, li toujou ap itilize vyolans. Si moun nan li menm li ap fè sa, w ap gentan konnen, oubyen si moun nan, anpil fwa jan m te di talè a, sa se yon mit ke li menm li ye. Anpil fwa, yo pa itilize vyolans kont timoun nan vrèman vre. Anpil fwa, sa timoun nan, reyalite a, sa timoun nan li menm li renmen, se li menm ke moun nan itilize kont timoun nan. Ok? Li ka renmen yon jwèt, li ka renmen nenpòt sa l renmen an, oubyen si se kòb timoun nan renmen, li ba l kòb, oubyen li jwe ansanm avè l, li di, s on ti bo pou mwen, sa li menm li pa anyen. E sa k fè, m di sa depi nan kòmansman videyo a, depi timoun nan li menm li piti, toujou ansenye l pou pèsòn pa manyen kò l, pou pèsòn pa di l apa de manmi avè papi. Si yon moun ta fè sa, fò l pale sa avèk pwofesè li, oubyen manmi, oubyen papi, oubyen yon moun de konfyans. Yon lòt mit nou gen nan tèt nou ankò, nou toujou di konsa, yon timoun ki soufri de abi seksyèl, timoun sa li menm, lè li granmoun, li ap tounen yon adilt agresif. Reyalite a, se pa vre. Pou l kapab tounen yon adilt agresif, se si ou kite, ou kase fèy kouvri sa, ou kite sa li menm li konsa, ou pa chèche èd ansanm avèk timoun nan, sa li menm li la anndan timoun nan, li, non sèlman li la, li pa ka pataje l ansanm avèk yon moun, li pè manman l oubyen li pè papa l, li pa ka pataje sa ansanm avèk yon lòt moun. La, bagay la li menm li ap grandi nan timoun nan, l ap grandi nan timoun nan, l ap grandi nan timoun nan. Sa li menm li kapab twomatize timoun nan, li ka vin rann lavi timoun nan tris. Yon lòt mit nou gen ankò, anpil fwa, yon timoun li menm li vin rakonte nou yon bagay, nou toujou ap di, ay mete dèyè w chita, se manti w ap fè. Reyalite a, timoun pa konn bay manti. Timoun li menm li aprann ba l manti pandan li ap grandi, pandan ou menm antanke paran l, w ap ansenye l, se lè sa timoun nan li menm li ba l manti. Timoun pa konn ba l manti. Toujou bat pou kapab koute timoun ou, lè timoun ou li menm li vin pale ansanm avè w, koute sa ke li menm li ap di w la, paske timoun pa konn ba l manti. Si l di w tèl bagay, tèl bagay, anpil fwa lè li di w yon bagay, swa li pa pran sans bagay la byen pou l kapab di w li, men se yon pis ke li menm li ba w pou kapab dekouvri sa ke li vle di w la reyèlman. Yon lòt mit nou gen nan tèt nou ankò, piga nou gade yon moun sou fòm pou di, moun sa li menm li pa ka yon abusador, moun sa li menm li pa ka yon moun ki ap fè yon moun abi. Piga nou di konsa, a, moun sa li twò pwòch de fanmi l lan, li pa ka ap fè pitit mwen abi. E reyalite a, se ke pa gade moun sou figi pou di ke moun sa li menm li p ap fè abi. Anpil fwa, nou wè menm papa li menm li ap vyole timoun. E tandiske pou deyò a. Sa vle di, tou konsèy ke nou te ka bay tou, si yon manman li menm li gen yon ti fi, yon ti gason, fòk li kapab konnen kòman pou l kapab jere sa tou, pou l kapab toujou pale ansanm avèk timoun yo, pou l tankou pa mete yo dòmi nan menm chanm, e pou l kapab toujou fè lòt la konnen e ti gason li ye, lòt la se ti fi li ye, yo ka jwe men sou sipèvizyon yon adilt. Dènyè choz pou an fini, anpil fwa nou toujou panse ke moun ki ap abize pitit nou yo, moun ki ap abize yon timoun, li sèlman sòti nan ba klas. Sa vle di moun ki vilnerab yo, yon gran nèg p ap fè sa. Anpil fwa dwòg ka fè moun nan li menm li aji konsa. Anpil fwa Moun nan li menm li te kapab gen yon pwoblèm sikolojik tou, li aji konsa. Piga nou gade moun nan sou fòm vizaj li pou n di ke li ap fè sesi oubyen li pap fè sela. M espere ke nou te renmen ti videyo sa ke m te pote pou nou an. E pa bliye bay videyo a li menm li yon like, abòne avèk chanèl la, pataje videyo a. E m panse ke videyo a li menm li kapab itil yon paran, yon zanmi, yon frè, yon sè. Anpil fwa ou menm ki ap gade videyo a, ou pa fòseman yon manman oubyen yon papa pou kapab mete an pratik, men ou ka konnen ke ou menm se yon tonton, yon matant ke ou menm ou ye tou, ou kapab pataje konsèy sa avèk yon sè oubyen yon frè pou kapab sove timoun yo. Merci pour votre écoute e n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!.